leve, m benyen. Nou moute machin n ale. Nou desann machin, nou pake machin devan klèb la. N antre anndan. M annik antre anndan, tout moun nèt rantre. Tout moun peye rantre. Anndan, epi m kòmanse jwe. On 5 minit konsa, ap depoze, konnen, medam yo lòbèy, gason, moun ap bwè, moun ap fimen, lòbèy. M tande yon bagay fè pow! M se yon nèg reflèks mwen bon anpil. Zòrèy mwen bon anpil e m se yon nèg ki toujou sou men m. M tande yon bagay fè pow! Pa ko gen moun ki tande sa k fè pow la. Mwen sèlman k tande. Pandan m ap jwe, m tande bagay la fè pow! M kanpe mizik la, m di, eh! Baryè a te la konsa. M di, e pa ban m dezòd non, moun sa, pa fè koken non. Kounye a la menm, pandan bagay la fè pow! M kouri, lè m kanpe m gade, m di, ey! Kounye a m relage mizik la ankò. Kounye a m tande yon bagay fè fich! M di, kounye a m kanpe mizik la, m di, wè moun sa? M di, m wè moun sa, w ap ban m gwo dezòd la, w ap fè gwo koken. Kòmsi m ap pale yon fason pou moun yo pa konnen ke se yon aksyon k genyen. Pou moun pa kouri. Kounye a la menm, m santi lafimen an kòmanse moute devan baryè a. Men premye moun ki wè l se mwen. Ou konn sa m fè menn? M kite laptop la ak tout aparèy la, m kouri, m al devan baryè a. Kounye a, lè m prale devan baryè a, gen yon ekip moun anndan konsa ap di, O, yo menn, tan misye lach menn. Nèg sa toujou sou menn, nèg sa toujou, a nèg sa lach. M rive devan baryè a, m foure men m nan baryè a. Epi m mete l nan nen m. M annik vire tèt m, yon sèl bagay m di, Gaz! Epi, premye moun ki soti nan klèb la, se mwen. W ap wè gon videyo, premye moun ki soti a, se mwen. Tenis mwen, pandan m ap soti, m frape nan yon machin. M ap gad machin mwen anfas la wi. Menm baryè klèb lan, menm machin mwen anfas la. Kle machin mwen nan pòch mwen. Èske se nan machin nan w ap kouri pou w ale? Non monchè, m pa fou. Si m al nan machin nan monchè, yo klibe m a bal monchè. Kounye a la m kouri, epi m kouri desann nan Dèlma 60. Wè lè bagay la pase a Ti Djo fè yon trip sou mwen, m pa t kontan non but e vye frè m ba l vag. Ti Djo di Tony kòmanse kouri depi Dèlma 60, li kouri, li kouri, li kouri. E te vre. Ti Djo vye frè m, e te vre. M kòmanse kouri, tenis mwen rete. A m lage. Kote w al refijye w? M antre nan koridò menn. Paske lè gon aksyon k fèt, ou pa rantre nan espas aksyon an. Ou eseye ekate zòn nan pou al antre yon lòt kote. M rantre yon kote menn, nan yon koridò menn. Lè sa w ak kiyès? Kiyès ki dèyè w? Oh tout nèg rete monchè, m kouri kite tout nèg monchè. Non men nèg yo pa swiv ou? Hein? Chak nèg fon bò nèg yo kou antre anndan klèb la. Kounye a la menm, m antre nan koridò. Epi m pa site non misye menn. M ap di misye mèsi anpil menn. Ou konn kiyès ou ye menn. Ou konn kiyès ou ye frè m. Ou konn kiyès ou ye, chapo ba respè. M sot ba w yon voice note talè a wi. M sot voye yon voice pou ou talè a. Misye k pran m. Misye mete m anndan yon kay. Yo ban m dlo. M jwenn de twa dam anndan an. Misye pase avè m nan koridò. Monte. Gen twa nèg ki vin pran m nan machin. M al tonbe bò Planèt Kreyòl. 48 wi.